Zanmi entènot, nou retounen ansanm avèk ou la nan kad dosye asasina prezidan Jovenel Moïse ki fèt yè swa aux environs de 1 è di maten, mèkredi 7 jiyè 2021. Vwala, gen yon anbilans Pax Villa ki apèn vini la a 1 è la pou l kapab vin pran kò prezidan Jovenel Moïse anndan Pèleren 5, jan n ap gade l la la. Vwala, se mouvman, tout sa se mouvman k ap fèt la. N ap pèmèt ou viv kòman sa ye, piske nou te la avè w depi maten. Pou n te pèmèt ou konprann kòman sitiyasyon an li menm l ap evolye. Enben, nan moman sa la, se kò prezidan Jovenel Moïse yo vin chèche. Vwala, n ap pèmèt ou swiv kòman sa ye, kòman aktivite sa li menm l ap regle. Yo te ba yon limit pou m respekte, m respekte limit lan, tout moun mwen bay. Vwala, anpil jounalis k ap kouri al gade kòman yo menm y ap fè, y ap fè mouvman sa la. Eskize, eskize. Vwala, vwala zanmi. Vwala zanmi entènot, se kòman, se konsa sitiyasyon an ye nan moman, nan antre kay prezidan Jovenel Moïse, kote ke anbilans vin chèche li, kounya la, a 1 è la la, vwala, son anbilans, son anbilans Pax Villa ki parèt la, son anbilans Pax Villa ki sot vini la pou vin pran kò prezidan Jovenel Moïse. Enben, nan antre a, anbilans la gentan penetre nèt, anbilans la penetre, se yon lòt machin polis Petyonvil, komisarya Petyonvil ki la, ki kanpe nan wout la. Mesye, sa w ap fè la menm? W ap monte? M pa kapab. M pa kapab. Mezanmi, kanpe chita pou mwen, silvouplè. Tikè w ap pase? Vwala, vwala, polisye yo mande pou nou fè bak. Polisye yo k ap mande la pou nou fè bak. Nou pa konnen si machin nan pral sòti, men polisye ki nan komisarya Petyonvil yo mande pou nou fè bak. Eben, mesye, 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 nou mèt fè yon ti bak, nou mèt fè yon ti bak. Bon, tande li, tande li, fè yon ti bak. Ba nou ti espas. Kite yo kanpe. Ba nou ti espas. Pa gen anyen pou n ap fè la, la pa gen anyen k derape. Al fè foto mò a. N ap wè mò. Oubyen chita w ap di moun fè bak. Fè yon ti bak, mesye, fè yon ti bak, fè yon ti bak. Bay misye, bay misye yon perimèt. Bay misye yon perimèt. Bay misye yon perimèt. Fè yon ti bak. Al fè foto a. Al fè foto a. Pa prale monchè. Wè kote m kanpe m pa ka prale non. Pase, repliye pase. Dakò, mwen ke tonbe an bèt. Pa manje voye nan lavabo. Dakò, dakò. Mwen ke tonbe an bèt. Ann repliye, ann repliye. Ann repliye. Ann repliye, ann repliye. Kot kote misye? Aprè, otomatikman, yo rele nou, paske mwen menm ki vin avèk anbilans lan, se nou menm ki pral fè tout priz yo. Lè sa, n ap kapab, jounalis la ap prè pou yo pran imaj lè sa. Ebyen, ki imaj n ap pran? E pa imaj ni kadav la. Se anbilans la ou p ap ka wè l. Mwen menm ki polisye m p ap ka wè l. Chèf la, fò w pa mete n twò lwen tou. Nou pa lwen, nou pa lwen. N ap sòti. Pa gen de wout pou machin nan sòti. Otomatikman, ou rete devan, ou tann lè machin nan sòti, ou ka toujou pran imaj machin nan. Wi, ou ka pran view a. Lè machin nan pase, m pa konn si anbilans la gen. Ann kolabore non. Ann kolabore avè l. Ann kolabore. Ann kolabore, mesye. Retire kò nou lakay nou, mesye. Men pè si ko kouri ale non, l ap plis pridan pou wi. Se wout sa pou l fè pou l sòti. Otomatikman, ou gentan pran enpas la. Si ou vle fè kolaj ak foto, ou te pran imaj. Minis jistis ak sekirite piblik la, wi, arete atik 21 an, li di eta de syèj deklare sou tout etandi. Non, nou pa vle nou bare la. Ti mesye, nou pa vle nou bare la. Pou lè BLT sa pase. Ok. Afin de recueillir toute information permettant d'appréhender les assassins du chef de l'État, son Excellence Jovenel Moïse. Vwala, se konsa yon polisye t ap bat pou l te mete lòd nan afliyans jounalis ki te gentan prè pou kapte imaj anbilans lan lè l ap sòti anndan rezidans ofisyèl prezidan Jovenel Moïse nan moman n ap pale ansanm avèk ou la. Anben, kòman sa ye? Yo retabli lòd la konsènan pil jounalis ki te dèyè do machin komisarya de Petyonvil la. Yo ekate yo, yo fè yo fè bak pou yo kapab genyen yon perimèt de sekirite pou yo kapab gen yon vi, yon sètèn vi nan espas kote yo menm yo kanpe y ap tann prezidan Jovenel Moïse sòti. Depouy prezidan Jovenel Moïse sòti a. Anben nou la ansanm avèk ou, n ap pèmèt ou viv kòman yo menm yo pral sòti ansanm avèk prezidan Jovenel Moïse nan anbilans Pax Villa ke nou menm nou sot konstate talè a. Les assassins du chef de l'État, son Excellence Jovenel Moïse. Article 3, le présent arrêté sera publié et exécuté à la diligence du Premier ministre et tous les ministres, chacun ainsi que les confrères. Donné au Palais national le 16 juillet 2021 en 218e de l'indépendance. Claude Joseph, Premier ministre, ministre de la Planification, Patrick Michel Boisvert, Claude Joseph, ministre des Affaires étrangères, Jean Walnar Dormenval, ministre Défense, ministre de l'Économie et des Finances, Michel Patrick Boisvert, ministre de la Culture, des Ressources naturelles et du Développement rural, Patrice Silvère, le ministre des Travaux publics, Transports et Communications, Madère Joachim, ministre Commerce et Industrie, ministre Environnement, Adner Toussaint, ministre Tourisme. Bon, lòt moun ki di konsa, misye ap pran kòb banm touye moun jis. Sekirite piblik, Félix Vincent, minis Ayisyen k ap viv aletranje, Gonzague, Louis Gonzague Edmé, minis Enteryè e Kolektivite, Louis Gonzague Edmé, Minis Edikasyon Nasyonal ak Fòmasyon Pwofesyonèl la, se Pierre Joseph Argilor Cadet. Minis Edikasyon Nasyonal ak Fòmasyon Pwofesyonèl la, Cadet. Minis dè Zafè Sosyal, Marie Steph Rémy, minis Sante Piblik, Marie Rita Roy Clément, minis a la Condition féminine et aux droits de la femme, Marie Gislaine Premier, minis de la Jeunesse, des Sports et de l'Action civique, Ronald Gérard Bélizard, minis Kilti e Kominikasyon, Boisdel Henriquez. Èske nou fini avèk minis yo? Wi, se Vandredi 9, samdi 10, dimanch 11, lundi 12, mardi 13, mercredi 14, lundi 15, samdi 17, dimanch 18, lundi 19, mardi 20, mercredi Kòman sa ye sa? Pou nou toujou rete nan machin nan epi n ap fè lè mwayen gad sa n ap fè la kounya. Nan espas la, nan espas la, aksyon se pase devan Ayiti an, Pandan n ap rete avèk ou Ismaël Ali, m ap gade sa ki ap pase an Ayiti, nan peyi Kanada. Men de jou pa gen, mwen m fè jounen lòt jounen a wè. Pa gen sekirite lè nou Bon, ou konnen, bon, kote m ye deja.